Gen moun ki akonpanye w ki pa ka regle anyen pou ou. Gen moun ki akonpanye w se nan betiz l ap pase w. Gen moun ki akonpanye w wout ou vin pi long. Men lè Jezi akonpanye w se delivre l delivre w. M santi gen moun ki gen dlo nan zye l la, se paske mari l pa reponn li a 5 timoun nan men l. Rive l rive lòt bò a se lòt madanm li l pran. Men m ap di w eseye rele Jezi pou w wè si l p ap reponn. M santi gen de moun ki pa konn sa yo dwe fè paske pwòp frè yo pa reponn yo, papa yo pa reponn yo, zanmi yo pa reponn yo. M ap di w moun ki pa reponn ou a fèk gade yo paske Jezi di le secours de l'homme n'est que vanité, avec Dieu nous ferons des exploits et il écrasera nos ennemis. Bon, kite mele moun pa reponn. E si zanmi w yo bliye w, di Jezi. Amèn, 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 amèn. M ap di w aswè a. Ou mèt rele Jezi kè poze. Se yon sèl bagay chèche konnen l e aprann renmen l. Ou mèt rele l, l ap reponn ou, l ap delivre w.